guys, kòman nou ye fanatik atis Kado Bonjan, kòman nou ye? M swete nou bon siksè nan vi nou. Ok, jodi a mwen, se yon bèl jou pou pran ti tan pou m pale ansanm avè nou. Paske si nou wè sou chanèl atis Kado Bonjan nou pa jwenn ti videyo pou fè kè nou kontan, pou nou ri. Menm si ke se pa tout moun ki renmen l, men sa k renmen nou yo, M ap swete nou siksè nan lavi nou, se pa fòt nou. Paske nou deja konnen kòman peyi a ye. Paske ke ou te legal ou pa legal, yo te di farin nan kounye a ap vin nan sèl sak. Sa vle di se sa fè ke n ap fè enpridan e se sa fè ke nou pa jwenn ti videyo pou nou gade, pou nou ka ri. Ok, e tout sa k toujou ankouraje nou ak travay la, paske yo toujou konnen travay la, travay la pa piti, men yo toujou di men anpil, chay pa lou. Ok, se sa fè ke jodi a mwen di nou, kòm semèn pwochèn m te di nou, yon feyton pral disponib sou chanèl Atis Kado Bonjan, m te di tout moun lave chodyè chita tann. Men le moman la, nou poko kòmanse, paske m te di nou feyton an poko gen tit. Ebyen sa fè jodi a m pran ti tan pou m pale avè nou. Si nou wè se sèl mwen nou wè la, se pa paske pou di chanèl la kraze. Si kanal la kanpe, chanèl pa nou ap kanpe. Si chanèl, kanal la pa kontinye, chanèl la pap kontinye. Men depi nou wè kanal la se pi devan y ap pike, e chanèl la pral pike pou pi devan, li pap ka kraze. Paske si moman la nou wè nou pa jwenn ti videyo, e m kwè ke m ap fè tout efò nan semèn nan pou m fè nou jwenn ti videyo pou nou ri. Paske m konn gen fanatik k ap soufri. Paske menm si se pa tout ki ankouraje nou, men gen sa k toujou di nou yo konnen, y ap swete nou kenbe la pa lage. Paske nou deja konnen sa fè gon pakèt ti jèn e ki pa ka avanse paske nan yo sere, nou te ka di konesans yo, yo pè. Konprann paske peyi a pa, peyi nou pa ofri nou anyen. Yo pa jwenn ankourajman, yo pa ankouraje ti jèn k ap fè efò nan vi yo. Paske nou konnen gon seri jèn ti medam, timoun k ap fè ranp evolye, ou konprann? Ki pral fè ranp antre nan sinema. M ta swete pou nou toujou ankouraje yo, ou konprann? Pa dekouraje yo, paske menm si gen nan yo ki ka timid, men n ap kreye yon mwayen kanmenm pou nou fè yo avanse. Paske sa nou kapab ofri yo. M ta swete nou menm tou pa dekouraje yo, toujou ankouraje yo. Ni sa k ap fè bon kòmantè, ni move kòmantè, nou apresye tout. E nou renmen tout moun. Tout moun an jeneral. Si le moman kounye a nou pa tande Kado Bonjan, atis Kado Bonjan, se pa fòt li. Misye te fè yon deplase, se pa pou di ke Biden, ni se pa Dubaï y ale tou. Ok, sa vle di misye ay travay yon kote ke yon ti jan lwen li pa ka vini, y ap fè se mwen nou wè. Otrefwa pase se mwen avè gwoup Atis Kado Bonjan ki te fè yon ti videyo, jodi a se sèl mwen. Paske m te deside pou m pale ansanm avè nou pou m fè nou konnen kisa k gen. Se pa chanèl la k kraze, ou konprann? Se pa divize nou divize. Ou konprann? Sa vle di se akoz de sitiyasyon peyi a, jan l vin ap, ou konprann, ap aji avè nou menm, avè nou. Laras nwa, ou konprann? Paske se laras nwa yo pa vle wè. Men sa k pwoblèm nan se nou menm Ayisyen k pwoblèm. Repiblik Dominiken, epoutan se pa janm vre. Ou konprann? Sa pou yo ta jere a, se pa li y ap jere. Enben sa fè ke nou wè nou pa jwenn ti videyo. Enben m ap di Kado sèlman m pa renmen sa y ap fè m nan, paske malgre li pa la, chak aswè m santi y ap jwe ak lespri m. M di l sa li panse a m pa ladan l tande pou l fè respè l. Men m ta renmen nou menm fanatik yo pale ansanm avè atis Kado Bonjan pou mwen. Di l ke sa l panse a m pa ladan l. Paske m pa kab dòmi pou atis Kado Bonjan vin grate pye m. Kòman sa rele? Prip prip!